bonswa nou chak k ap gad videyo sa a. Sa pral depann de kote nou ye. Men anvan nou kontinye pale plis, m ap mande nou pou n al abòne a chanèl sa a ki se Passion Info Plus. Yon chanèl k ap ede nou konekte sou tout aktyalite ekonomik, politik, sosyal e menm sou devlòpman pèsonèl. Nan minit sa a, se ribrik devlòpman pèsonèl la. M se Yanick Alexandre, sekretè e motivatris. Menm jan m sot di nou nan entwodiksyon an, nou pral pale de valè. Èske sa rive w pou w chita pou poze tèt ou kesyon, kisa w vo? Èske w konn kite se moun ki ap defini kiyès ou ye? Jounen jodi an, m vin di ou ke ou dwe aprann konn kiyès ou ye. Ou dwe konn ki valè w. Ou pa sipoze bay pèsòn rediksyon nan valè ou. Se ou menm ki dwe eksplike moun men kiyès ou ye e ki bò ou vle ale. Souvantfwa sa rive anpil moun yo kite yo defini pa yon lòt. E lòt la le pli souvan, li konn wè nan ou yon potansyèl ke si ou kite potansyèl sa a eklate, li menm pèsonèlman, pou li menm li pap anyen. Alò li deside minimize w, li deside redwi w paske ou menm ou pèmèt li redwi w. Se menm jan an m ap di w, konn valè tèt ou, pa bay pèsòn moun rediksyon sou moun ou ye a. Kontinye kenbe, kontinye aprann konn kiyès ou ye. E la a, w ap wè kòman yo pral ba w valè a chak kote ou. Ou se yon moun espesyal. Ou vo plis ke sa yo menm y ap di w lan. Se ou menm ki pou konn tèt ou. Se ou menm ki pou konnen kote w vle ale, ki bò w vle rive egzakteman. Vrèman enpòtan pou nou chak, nou pa kite se flatri ki fè tèt nou gwo. Paske le pli souvan lè moun kite se flatri ki fè tèt yo gwo, se moun ki pa konn kisa yo vo, yo kite se moun k ap flate yo. Men imedyatman ou gen pè odedan de ou menm, ou gen jwa w, ou konn kiyès ou ye, ou pa bezwen flatri, ou pa bezwen ke se moun k ap di w kiyès ou ye. Aprann konn kiyès ou ye, aprann konn valè tèt ou. Pwochen videyo nou an pral baze sou egoyism ou amour de soi. M te kontan fè ti pale sa ansanm avèk nou, n ap tann reyaksyon chak moun.